Jodi a, mond lan gen gwo menas ki plane sou tèt li ak maladi yo rele kowonaviris la. Maladi sa yo rele l tou kovid 19. Jiskaprezan, poko gen remèd pou li. Kowonaviris pa gen prejije non, nou tout ka pran l. Pou nou evite trape kowonaviris la, se pou nou respekte prensip ijyèn yo. Tande epi aplike konsèy MSPP yo, tankou lave men nou plizyè fwa pandan jounen an, evite kontak ak moun, pa ale kote ki gen foul moun. Lè w ap salye yon moun, menm si se yon zanmi, yon pwòch, evite ba l lanmen, evite bo moun tou. Lè w ap touse oswa estène, mete koud ou nan bouch ou. Evite manyen je w, nen w ak bouch ou si men w pa lave. Toujou netwaye kote moun fin manyen yo. Kowonaviris se yon reyalite. Se pa yon jwèt! Fòk sa klè nan tèt tout Ayisyen. Nou p ap sispann mande popilasyon an pou l pran anpil prekosyon, tande nouvèl, sitou enfòmasyon MSPP yo, pa envite ni resevwa moun lakay nou san bezwen, pa fè ti pil gwo pil, itilize telefòn pou n pale ak zanmi, itilize rezo sosyo pou n sansibilize lòt moun. An nou fè yon operasyon men kontre, operasyon kole zepòl. Ansanm, an nou batay kont pandemi kowonaviris la nan peyi Dayiti. Se te yon mesaj Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Konpatriyòt mwen yo, yon fwa ankò mwen prezante m devan nou. Nan moman ki pi twouble ke mond la ap travèse, yon moman kote Ayiti, tankou pifò lòt peyi, ap fè fas ak yon pandemi ki rele kovid 19 la. Pandemi sa a gentan lakoz anpil pwoblèm ak tristès nan mitan popilasyon mondyal la, espesyalman lakay nou jodi a. Jodi a, li enpòtan pou tout moun konprann konba n ap mennen an pa fasil. Men ak volonte, plis mwayen ki egzije, tout sosyete nan mond lan dwe touse ponyèt yo pou kontre kòn yo ak kowona viris la. Depi jedi 19 mas ki sot pase a, lakay nou ann Ayiti, nou fè fas ak yon reyalite, nou anrejistre 2 premye ka kowonaviris ki konfime sou tèritwa nasyonal la. Viris la, li nan peyi a. Nou pa gen chwa. Se pou nou tout ansanm kòmanse konba pou anpeche l vale teren, pou anpeche l genyen batay sou fanmi nou ak zanmi nou. Aktyèlman, selon yon gwo save, m pale de gwo syantifik yo, kowonaviris la se yon maladi ki gen anpil konsekans sou sosyete yo. Konsekans yo se konsekans ekonomik, sosyal ak sanitè. Depi jedi swa, gouvènman repiblik la lanse mezi faz 2 yo, yon fason pou nou kontre epi stope pwogresyon viris sa a nan peyi Dayiti. Chapo pou tout manm gouvènman an ak tout sitwayen responsab nan sosyete sivil la, vodouyizan yo, manm sektè prive a. Moun sa yo ki trè aktif, ONG yo, legliz, atis yo, òganizasyon katye, fòs piblik yo, OPS, OMS, laprès elatriye ki angaje yo e ki kòmanse gwo mouvman pou bay repons ak sitiyasyon malouk sa a. Pi gwo batay la se rive fè chak grenn Ayisyen konprann ke se li ki an premye ak konpòtman l ki ka anpeche viris la antre sou li e sou lòt moun tou. Pa egzanp, lè l pran tan l pou l aplike tout konsèy ak tout konsiy otorite yo. Paske se nou, kèlkeswa kote n ap viv, kèlkeswa kote nou ye, kèlkeswa wòl ou jwe oubyen plas ou nan sosyete a, Se ou menm ki an premye ka anpeche viris la pwopaje nan antouraj nou. Pa egzanp, lè nou izole tèt nou, oubyen lè nou avèti otorite medikal yo, lè nou sispèk nou santi kèk sentòm ki ta sanble ak sentòm viris la bay. Kèlkeswa kanpay sansibilizasyon gouvènman an oubyen sosyete sivil la ta mete sou pye, si chak Ayisyen pa patisipe nan respekte konsiy otorite sanitè yo, batay la p ap fasil. Pou jounen jodi a, konsiy yo pa chanje. Sinon, yo ranfòse pi plis nan enterè tout moun. Nou vle fè tout popilasyon an konnen, premyèman, modòd la, nou dekonseye fòtman, m vle pou nou ouvè zòrèy nou pou nou tande sa, nou dekonseye fòtman pou moun pa kite lakay yo san bezwen. Nou dekonseye fòtman pou moun pa pran lari si w pa gen nesesite. Gouvènman an, depi jodi a, dekonseye tout demenajman yon fason pou evite miltiplikasyon kontaminasyon kowonaviris la nan peyi a. Leta ap pran tout dispozisyon pou ministè Afè sosyal, atravè estrikti dekonsantre l yo, kòmanse fè prese prese distribisyon pwodui alimantè nan katye yo. Leta, atravè ministè Ekonomi ak Finans, patwon yo ak sendika yo pral defini yon mekanis pou jwenn bon fason pou bay yon konpansasyon salaryal ak tout moun k ap travay nan faktori, m vle pale de faktori ki nan sektè tekstil yo, pwofesè lekòl prive ak inivèsite prive yo. Bank santral nan tèt kole ak enstitisyon finansyè yo pran gwo dispozisyon ki konsène prè komèsyal, lojman ak konsomasyon. Nou ka site dispozisyon ki gen a wè ak moratwa 3 mwa sou tout prè yo. Enstitisyon finansyè yo dwe akòde yon moratwa 3 mwa. Moratwa sa a ap soti premye avril pou rive 30 jen 2020 an. Tout moun ki gen dèt e ki ta swete jwenn moratwa sa a, ou gen dwa kontakte bank pa w. Pandan tan sa, se sèlman enterè sou kreyans yo enstitisyon yo dwe egzije. M vle di bank yo, se sèl enterè sou kreyans yo pandan 3 mwa sa nou sot di la ke yo dwe egzije. Nou ka site lòt mezi pandan peryòd moratwa a. Kreyans yo p ap peye okenn frè pou reta. Menm reta sou kat kredi yo. Menm reta sa yo, y ap benefisye egzonerasyon sila yo tou. P ap gen reyalizasyon garanti sou prè ipotekè yo. Sa vle di, ou p ap ka sezi byen moun di premye avril o 30 septanm si gen moun ki dwe bank. Enstitisyon finansyè yo dwe sispann transmèt done bay biwo enfòmasyon sou kredi yo pandan mwa mas, avril, me ak jen 2020. Entèdiksyon pou nenpòt rasanbleman ak reyinyon ki gen plis pase 10 moun lan toujou kenbe. Sa vle di, legliz yo, peristil yo, ponp finèb yo, yo oblije respekte mezi sa a paske se yo menm ki bon pou pèp la. Makèt yo, famasi yo, tout antrepriz prive yo ki dwe rete louvri gen obligasyon pou fè yon pi bon jesyon de sikilasyon kliyan yo andedan espas komèsyal yo. Epi mete plis kontwòl nan acha pwodui yo. Fòk nou fè yon jefò pou n chanje konpòtman nou. N ap mande tout sitwayen, tout sitwayèn, pou limite deplasman yo, epitou respekte nòm dijyèn yo, e pa bliye ak distans sosyal la. Sa vle di, on moun pa rapò a on lòt, se 1 mèt 50. Kamyon k ap transpòte machandiz, machin prive ki respekte enstriksyon otorite sanitè yo, tankou anbilans yo, machin Sèvis Plis ak machin Diyite yo. Machin Leta ap kontinye fonksyone pou yo ka sèvi popilasyon an. Men, nou di l, tout transpò piblik la, li toujou ap fonksyone. Men, prekosyon pa kapon. Pa monte chita yonn sou lòt. Ekip travay ak ekspètiz ke nou rele Task Force la, nou te anonse nan dènye entèvansyon mwen te fè yo, ranfòse. Jodi a, se yon papa pitit ki kanpe devan nou la. Mwen kanpe devan nou pou m mande nou kontinye swiv konsèy ekspè yo nan batay sa a. L ap bon pou nou, l ap bon pou fanmi nou ak peyi a. Mwen pa gen pretansyon gonfle lestomak mwen pou m di ke tout desizyon gouvènman an pran yo sifi, mwen konnen gen plas pou amelyorasyon e nou ouvè bra nou pou nou koute sijesyon tout gwoup òganize, tout pwofesyonèl ak tout Ayisyen ki kwè ke moman sa a pi enpòtan nan travay ansanm pou jwenn bon rezilta. Mwen p ap janm sispann mande nou ak tout kè m pou n kite diferans ak divèjans yo dèyè. Se moman pou n travay ansanm. Lènmi sa a nou rele kowonaviris la, ki gen non syantifik li tou kovid 19, pa enterese konnen nan ki kan w kanpe pou l fwape w. Ann montre l ke se ansanm n ap kangannen l. Mwen pwomèt nou, pèp ayisyen, ke mwen ak gouvènman an ap fè tout sa nou kapab ak mwayen ki nan men nou, menm lè nou konnen yo pa anpil, pou pwoteje n epi akonpaye l pote swen pou tout moun sou teritwa a. Men pou sa fèt, gouvènman an bezwen sipò ak konsèy nou. Ann mete nou ansanm, ann pote sipò nou, manifeste solidarite nou anvè moun ki malad yo. N ap mande medya, enfliyansè sou rezo sosyo yo, ann edike plis moun pou yo pa gen move reyaksyon sou yon moun ki enfekte oubyen sou antouraj li. Sa a pa solisyon an e gouvènman an p ap tolere sa. Paske ou pa gen dwa atake yon moun paske l gen viris la. Se yon erè grav. Paske Leta ap sanksyone moun sa a. Lalwa ap pini l. Si w ta santi w pa byen, epi sentòm yo ta sanble ak sa viris la bay, izole w, epi rele otorite sanitè nan zòn ou an. Pa rete kache, ni pa mache pwopaje l. Sa a tou, gouvènman an p ap tolere l. Pèp ayisyen, moman an grav. Li grav anpil. Se atitid ak aksyon nou. M vle pale de atitid ak aksyon chak moun. Chak jou ki ka fè diferans lan. N ap pwofite voye yon gwo kout chapo pou pèsonèl medikal nan tout peyi a. Paske se yo menm k ap ede Leta nan moman difisil sa a. Nou konnen mwayen yo pa ase. N ap fè anpil demach pou n mete plis mwayen nan men pèsonèl medikal la. Gen de moun anndan peyi a k ap egzèse yon metye ki enpòtan anpil, tankou medsen yo, ajan sante yo. Jodi a, peyi Dayiti, pèp ayisyen an konte sou nou anpil. Mwen konte sou nou Mwen konnen malgre pwoblèm, malgre difikilte, n ap reyaji ak kouraj fas a defi sa a e ansanm n ap genyen batay la. Paske zafè kowonaviris lan se yon pwoblèm ke nou tout konsène pa li. Men pa bliye, anvan m fini, m ap di nou, meyè fason pou pwoteje tèt ou, fanmi w ak zanmi w, se rete yonn a 1 mèt edmi de lòt. Meyè fason pou pwoteje tèt ou, ou menm, fanmi w ak zanmi w, se lave men w. Se pa mete men w nan vizaj ou san ou pa si ke men w pwòp. Asire nou menm ki nan mache piblik yo, lè n ap vann, ou se machann, pa kole twò pre ak moun k ap achte nan men w nan. Menm jan ou menm lè w al achte tou, pa kole twò pre ak machann k ap vann ou an. Paske fò n pa bliye, maladi sa a ki rele kowonaviris lan, li pa gen klaksòn, li ka frape nenpòt ki moun. Mèsi anpil. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, jodi a, Ayiti tankou tout peyi sou latè beni, pa epaye de gwo fleyo, fleyo sa a ki rele kowonaviris la. Kòm gouvènman an te toujou angaje l ke l ap fè transparans sou jesyon pandemi kowonaviris la, m ap anonse popilasyon an, daprè dènye rezilta egzamen medikal ke Laboratwa Nasyonal Sante Piblik bay apremidi a, pandan nou te nan Konsèy dè Minis, nou anrejistre 2 premye ka kowonaviris sou tèritwa nasyonal la. Gouvènman an mande tout moun rete kalm epi respekte tout konsiy otorite sanitè yo. Nou pran nòt de anpil inisyativ global ki gentan mete sou pye atravè OMS ak OPS. Gouvènman an, pou pwoteje popilasyon an, te gentan pran on latriye desizyon nan kad faz 1 pandemi an. Jodi a, gen 2 ka moun ki genyen kowonaviris la, nou pase otomatikman nan faz 2 nan zafè kowonaviris la. Se nan sans sa a, Leta nan pi wo nivo deside deklare eta dijans sanitè sou tout tèritwa nasyonal la. Nou deside fèmen tout lekòl, sant fòmasyon pwofesyonèl ak inivèsite apati demen vandredi 20 mas la. Dezyèmman, Leta pran dispozisyon pou fèmen tout faktori apati de vandredi 20 mas la. Gouvènman an deklare kouvrefe nan tout peyi a apati de vandredi 20 mas, soti 8 è nan aswè pou rive 5 è nan maten. Nou mete sou pye yon konsèy syantifik ki pou eklere desizyon piblik yo. Gouvènman an, nan sa ki gen avèk lit kont pandemi kowonaviris la, Leta li entèdi sou tout tèritwa nasyonal la, tout rankont, tout reyinyon, rasanbleman ki depase 10 moun. Dayè, nou sot pale l, nou sot di l nan Konsèy dè Minis lan la. Pou asire kontinite nan sèvis piblik la e pou pwoteje anplwaye Leta yo nan kad lit gouvènman an ap mennen kont pandemi kowonaviris la, n ap mande tout minis, tout direktè jeneral ak responsab òganizasyon piblik yo pou yo pran tout dispozisyon pou fè respekte distansyasyon sosyal la. Sa vle di kisa? Nou wè jan minis yo ye la avèk sekretè deta yo, se pa konsa l pral ye nan Leta a. Chak moun ap rete a 1 mèt 50 de chak moun. Gouvènman an deside pou gen yon wotasyon ebdomadè nan nivo 50% pèsonèl Leta a nan sèvis piblik non esansyèl yo, sitou sa k ap fonksyone nan yon lokal ki pa gen anpil espas. Men lòt 50% an ap fè teletravay. Leta ap toujou peye yo. N ap mande tou pou yo toujou rete disponib. Nou mete sou pye yon gwoup travay espesyal pou analize epi fè rekòmandasyon ak gouvènman an, mezi ki pou pèmèt li fè fas ak enpak ekonomik pandemi kowonaviris la ap pote. Apati de minui aswè a, tout pò, tout ayewopò, fwontyè, jan gouvènman an te anonse l, ap fèmen jiska nouvèl òd pou transpò moun. Nou vle klè pou tout moun, transpò machandiz ni nan pò ni nan èpòt ap toujou louvri. Machin k ap transpòte machandiz nan pò yo dwe gen sèlman, m vle pale de ni an fwontyè yo tou, sèlman 2 moun. Pou bato, se sèlman manm ekipaj la ki pou nan bato yo, ni nan avyon k ap transpòte machandiz yo. Tout moun ki fè pati de popilasyon a risk yo, tankou moun ki soufri maladi sik, moun ki soufri maladi sida, ki gen pwoblèm pou yo respire, tankou opresyon, pwoblèm tansyon, moun ki gen maladi kwonik, fòk yo pran anpil prekosyon e n ap mande administrasyon kote y ap travay yo pou yo amenaje yon orè travay espesyal pou yo. M vle pale de ni administrasyon prive, ni administrasyon piblik. Leta, atravè ministè komès, ap kòmanse pran gwo sanksyon kont tout moun k ap fè mache nwa ak medikaman epi pwodui dijyèn yo, e san nou pa bliye pwodui alimantè yo. Leta ap mobilize tout fòs piblik yo pou ranfòse mezi sekirite ak tout desizyon nou anonse jodi a. Nan kad mobilizasyon kont pandemi kowonaviris la, gouvènman an ap remèsye vodouyizan yo, sektè prive a, ONG yo, sosyete sivil la, legliz katolik ak legliz pwotestan, òganizasyon katye yo, pati politik yo, laprès elatriye, ki pa menaje efò yo pou yo fè yon koudakoud pou pwoteje pèp la. Mezi gouvènman an te pran nan kad faz 1 an, yo ranfòse. Mwen mande gouvènman an pou l pase nan faz 2 a e pran tout dispozisyon nesesè nan sikonstans sa a. N ap mande pou tout moun, tout moun alawonnbadè, respekte tout nòm dijyèn yo ak tout konsiy otorite sanitè yo, malgre sitiyasyon difisil ke n ap viv jodi a. Mwen mande pou tout moun kenbe kalm yo e pou nou toujou kenbe lespri solidarite a ak konpreyansyon ki nan kè nou tout, nan nanm nou. Nou dwe manifeste l anvè vwazen nou, zanmi nou ak fanmi nou. Jodi a, yon fwa ankò, solidarite, koudakoud, vin pi nesesè nan peyi nou. M ap lanse yon apèl ak linite nasyonal, tèt ansanm pou n konbat fleo sa a, maladi kowonaviris la. Mwen mande tout Ayisyen alawonnbadè pou nou mete sou kote tout chire pit, tout sa ki divize nou, tout bagay ki rann nou pa ka met tèt nou ansanm. An nou pote kole, an nou met tèt ansanm pou nou lite epi konbat ak tout fòs nou maladi kowonaviris la. Paske maladi sa a, li pa konn moun nwa, li pa konn moun wouj, li pa konn moun rich, li pa konn moun pòv. Maladi sa a, li pa konn moun ki nan pati adwat, li pa konn moun ki nan pati agòch. Maladi sa a, tout moun ka pran l. Se kole zepòl, solidarite, nan tèt ansanm pou nou rete tèt frèt, pou nou tande konsiy yo, paske pèp ayisyen, nou te vote m, mwen mete sou pye yon gouvènman avèk yon ekip ki kanpe pou travay, ki pou travay pou nou. Jan nou wè m te di l, se nou menm ki bòs la, se nou menm ki chèf la. Nou konnen sa avèk nou, e mwen menm, e moun sa yo ki la ap travay. E n ap kontinye travay pou n pwoteje nou, pou ke jan sa fèt nan tout lòt peyi, pou nou leve defi a, pou n pa kite maladi kowonaviris ranpòte laviktwa sou nou. Mèsi anpil. Jodi a, gen 2 ka moun ki genyen kowonaviris la, nou pase otomatikman nan faz 2 nan zafè kowonaviris la. Se nan sans sa a, Leta nan pi wo nivo deside deklare eta dijans sanitè sou tout tèritwa nasyonal la. Nou deside fèmen tout lekòl, sant fòmasyon pwofesyonèl ak inivèsite apati demen vandredi 20 mas la. Dezyèmman, Leta pran dispozisyon pou fèmen tout faktori apati de vandredi 20 mas la. Gouvènman an deklare kouvrefe nan tout peyi a apati de vandredi 20 mas, soti 8 è nan aswè pou rive 5 è nan maten. Nou mete sou pye yon konsèy syantifik ki pou eklere desizyon piblik yo. Gouvènman an, nan sa ki gen avèk lit kont pandemi kowonaviris la, Leta li entèdi sou tout tèritwa nasyonal la, tout rankont, tout reyinyon, rasanbleman ki depase 10 moun. Dayè, nou sot pale l, nou sot di l nan konsèy dè minis lan la. Pou asire kontinite nan sèvis piblik la e pou pwoteje anplwaye Leta yo nan kad lit gouvènman an ap mennen kont pandemi kowonaviris la, n ap mande tout minis, tout direktè jeneral ak responsab òganizasyon piblik yo pou yo pran tout dispozisyon pou fè respekte distansyasyon sosyal la. Sa vle di kisa? Nou wè jan minis yo ye la avèk sekretè deta yo, se pa konsa l pral ye nan Leta a. Chak moun ap rete a 1 mèt 50 de chak moun. Gouvènman an deside pou gen yon wotasyon ebdomadè nan nivo 50 pousan pèsonèl Leta a nan sèvis piblik non esansyèl yo, sitou sa k ap fonksyone nan yon lokal ki pa gen anpil espas. Men lòt 50 pousan an ap fè teletravay. Leta ap toujou peye yo. N ap mande tou pou yo toujou rete disponib. Nou mete sou pye yon gwoup travay espesyal pou analize epi fè rekòmandasyon ak gouvènman an, mezi ki pou pèmèt li fè fas ak enpak ekonomik pandemi kowonaviris la ap pote. Apati de minui aswè a, tout pò, tout ayewopò, fwontyè, jan gouvènman an te anonse l, ap fèmen jiska nouvèl òd pou transpò moun. Nou vle klè pou tout moun, transpò machandiz ni nan pò ni nan èpòt ap toujou louvri. Machin k ap transpòte machandiz nan pò yo dwe gen sèlman, m vle pale de ni nan fwontyè yo tou, sèlman 2 moun. Pou bato, se sèlman manm ekipaj la ki pou nan bato yo, ni nan avyon k ap transpòte machandiz yo. Tout moun ki fè pati de popilasyon a risk yo, tankou moun ki soufri maladi sik, moun ki soufri maladi sida, ki gen pwoblèm pou yo respire, tankou opresyon, pwoblèm tansyon, moun ki gen maladi kwonik, fòk yo pran anpil prekosyon e n ap mande administrasyon kote y ap travay yo pou yo amenaje yon orè travay espesyal pou yo. M vle pale ni administrasyon prive, ni administrasyon piblik. Leta, atravè ministè komès, ap kòmanse pran gwo sanksyon kont. tout moun k ap fè mache nwa ak medikaman epi pwodui dijyèn yo, e san nou pa bliye pwodui alimantè yo. Leta ap mobilize tout fòs piblik yo pou ranfòse mezi sekirite ak tout desizyon nou anonse jodi a. Nan kad mobilizasyon kont pandemi kowonaviris la, gouvènman an ap remèsye vodouyizan yo, sektè prive a, ONG yo, sosyete sivil la, legliz katolik ak legliz pwotestan, òganizasyon katye yo, pati politik yo, laprès elatriye, ki pa menaje efò yo pou yo fè yon koudakoud pou pwoteje pèp la. Mezi gouvènman an te pran nan kad faz 1 an, yo ranfòse. Mwen mande gouvènman an pou l pase nan faz 2 a e pran tout dispozisyon nesesè nan sikonstans sa a. N ap mande pou tout moun, tout moun alawonnbadè, respekte tout nòm dijyèn yo ak tout konsiy otorite sanitè yo, malgre sitiyasyon difisil ke n ap viv jodi a. Mwen mande pou tout moun kenbe kalm yo e pou nou toujou kenbe lespri solidarite a ak konpreyansyon ki nan kè nou tout, nan nanm nou. Nou dwe manifeste l anvè vwazen nou, zanmi nou ak fanmi nou. Nou menm, plantè andwo nan komin Chansòl nan depatman Nòdwès, nou gen 165 ekta de tè. Se perimèt andwo ki pi gwo perimèt sou depatman an. N ap travay a yon mwayèn de 240 plantè. Nou wè manyòk, nou wè pwa, nou wè mayi e nou wè bannann, yon jèn bannann ki trè bèl. Mwen menm, m se Pierre Chalmagne, m se prezidan perimèt la. Koulye a, jounen jodi a, gras a prezidan Jovenel Moïse, ki vin mete yon sistèm pano pou nou, depi gen solèy, solèy la se dlo ke l ye pou nou. Yon bèl pwa nwa, yon bèl jaden pwa nwa ki sitèlman donnen anpil, paske li jwenn dlo. Yon bèl jaden pwa nwa. Wi, menm solèy ki t ap kraze nou an, kounye a se solèy sa ki fè nou jwenn dlo a. Paske pye manyòk plante, pye pwa plante, pye bannann plante, e kounye a nou di mèsi paske solèy la voye dlo ban nou. Depi gen solèy nou gen dlo. Lè gen pwoblèm gaz sou peyi a, kòm nou konnen nan sa mesye opozisyon yo t ap fè a, kote ti galon gaz, nou konnen ki pri te konn vann, gen ti galon gaz te konn rive nan 7, 800 dola, 1000 dola menm, avèk anpil presyon pou yon ti galon gaz. Nou menm bò isit Andwo se ri n ap ri, nou t ap mande Bondye ban nou solèy, depi nou gen solèy la, nou gen kantite dlo pou nou alimante, pou nou wouze tout tè nou, pou nou fè manje, pou nou fè jaden. Nou kontan, chak jou n ap priye pou prezidan Jovenel, n ap bat bravo pou li, paske depi w gen dlo, ou gen lavi. Travay anpil tè, nou plante anpil, anpil pitimi, anpil mayi, anpil patat, anpil manyòk, anpil bannann, timoun nou manje vant deboutonnen, kite manje sou tab, demen si Dye ve se jete w jete. Avèk Pwezidan Jovenel Moïse, petèt se Bondye k pase nan kè li, ki sonje dezyèm seksyon komin Answouj, li ba nou yon sistèm solè. Men depi l fin ban nou sistèm solè sa a tou, nou wè se Bondye k desann atè, paske nou pa t gen espwa l. Tout gouvènman k pase, yo pa konn, se tande n konn tande yo, paske yo pa konn sonje komin Answouj, seksyon Souchod. Men avèk Jovenel Moïse, li fè anpil bagay pou nou. Prezidan se papa nou ye. Nou, si nou te wè l, nou ta leve pot nan tèt pou daprè sa l fè pou peyi Dayiti. Paske nou te nan mizè isi la. E se 4 forèz ponp ki fouye. Se yo menm ki kenbe peyi a, nou pa jwenn, se pa kote k konn jwenn lapli ni dlo desann fasil. Se nan mizè nou te ye, e l retire nou nan mizè. Viv prezidan Jovenel Moïse, alba move lawon yo. Si e pat pano a, granmoun sa ou wè t chita bò kote m nan, jan figi l ye a, figi l pa t ap klere konsa. Se gras pano a ki pèmèt dlo a li menm nou jwenn li pou n travay, epi kounye a li menm nou jwenn ti sibstans pou nou viv, se gras avèk pano a. Sa fè pano a, li fè anpil, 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 anpil bagay. Nou renmen l anpil paske li bon pou nou. Travay anpil tè, nou plante anpil, anpil pitimi, anpil mayi, anpil patat, anpil manyòk, anpil bannann, timoun nou manje vant deboutonnen, kite manje sou tab, demen si Dye ve se jete w jete. Avèk Pwezidan Jovenel Moïse, petèt se Bondye k pase nan kè li, ki sonje dezyèm seksyon komin Answouj, li ba nou yon sistèm solè. Men depi l fin ban nou sistèm solè sa a tou, nou wè se Bondye k desann atè. Paske nou pa t gen espwa l. Tout gouvènman k pase, yo pa konn, se tande n konn tande yo, paske yo pa konn sonje komin Answouj, seksyon Souchod. Men avèk Jovenel Moïse, li fè anpil bagay pou nou. Prezidan se papa nou ye. Si nou te wè l, nou ta leve pot nan tèt pou daprè sa l fè pou peyi Dayiti. Paske nou te nan mizè isi la. E se 4 forèz ponp ki fouye. Se yo menm ki kenbe peyi a, nou pa jwenn, se pa kote k konn jwenn lapli ni dlo desann fasil. Se nan mizè nou te ye, e l retire nou nan mizè. Viv prezidan Jovenel Moïse, alba movè lawon yo. Si e pat pano a, granmoun sa ou wè t chita bò kote m nan, jan figi l ye a, figi l pa t ap klere konsa, se gras pano a ki pèmèt dlo a li menm nou jwenn li pou n travay, epi kounye a li menm nou jwenn ti sibstans pou nou viv, se gras avèk pano a. Sa fè pano a, li fè anpil, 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 anpil bagay, nou renmen l anpil paske li bon pou nou. Refòm konstitisyonèl ke tout Ayisyen ap mande a enpòtan anpil. Se rèv chak sitwayèn ak chak sitwayen pou met on bout ak sistèm peze souse sa. Ak refòm sila, nou dwe bay tèt nou yon pi bon zouti pou n rive mete kanpe yon pi bon peyi. Se sèlman nan tèt ansanm nou ka konstwi peyi nou vle a. Yon peyi kote pitit nou ka viv nan yon anviwònman san vyolans. Se yon peyi lanmou. Yon peyi lapè. N ap mande otorite yo pou yo pran yon rezolisyon konstitisyonèl k ap pèmèt nou konstwi yon vrè demokrasi ann Ayiti. Ayiti ouvri je l. Ayiti pare pou l chanje.